Yo, Wendy! Wendy! Yo! Rive devan men, di Kevin voye 100 goud la mwen silvouplè men. Dakò Maggie. Yeah. Oh shit, dat sa rèd anpil wi. Yo Kevin. Ah, sa gen men, sa gen men. Maggie di voye 100 goud la. Ah, ti misye pa gen kòb men. Yo, Varie! Misye di l pa gen kòb men. Misye k di w sa? Wi. Yo, di misye konsa men, si l pa vin nan kot ansanm avè l ke l voye kòb la mwen, Pa gen pwoblèm. Wi, banm di w, banm di w, tòk pa konn damou cheri, tòk pa konn damou. Ah, sa gen men, m pa nan telefòn men. Misye di w si w pa vle gen pwoblèm avè l, peye l kòb li. Ki pwoblèm? Di misye baz, si w wè misye deja gon bout ponyèt, si l pa vle m ale m kase lòt la baz, kite m repon avè l kòb li a papa. Ki pwoblèm k ap men? Anyen konsa? Ah! Yo, Varie! Yo, yo, misye ba w kòb la? Ah, misye di w si w gwo nèg, kòm ou deja gon bout ponyèt, vin dèyè l pou l tou kase lòt la. Misye k di w sa? Men di misye konsa mwen pa bliye Anèl e bòpè m tande. Ah byen ok, komisè pa chay. Ya. Ah, depi m pa t avèk li manzè men manzè ap fè stil ti bagay bagay men. Yo! Komisè pa chay. Komisè pa chay men, misye di w pa bliye Anèl e bòpè l frè. Kisa? Bay misye 1000 goud sa. Ah, ben ok frè. Li mèt tou pran monnen. Dakò frè.